Hi guys, nou gen deja konnen ke nan moman la se moman fanmi Mikaben ap travèse yon soufrans, yon tristès ki pa fè yo byen e ki pap janm fè yo byen paske Mikaben manke yo. So, sa se ti video kote nou wè Vanessa li menm li poste ti video sa ansanm avèk pitit li Leia ki vrèman tris. Nou kapab wè sou vizaj li ke li vrèman tris guys. So, an nou kontinye ede fanmi an nan lapriyè. Banm kite nou ansanm avèk intro a pou nou antre nan video a byen rapid. Janm te di nou an guys, nap antre nan video a la byen rapid paske bourik chaje pa rete nan wout. Bon, èske konsa yo di l? Antouka, bon, m pa konnen. So guys, nou sonje aprè anpil chanèl YouTube ki tap pèdi sou rezo a akoz de fo enfòmasyon yo tap bay sou lanmò Mikaben, ap mete fo tit, yap akize yon seri moun. So, yo te akize Carel, yo te di se Carel ki koz anpil moun tap joure, yo tap pale lèd. So, an nou gade pòs sa ke Carel li menm li te fè. Carel di mwen pa dwe pyès moun eksplikasyon, menm pou m edifye kèk moun ki te di m di nou. Sèl fason m ka fè yon moun pèdi paj YouTube li, se si e sèlman si mwen ba li yon copyright strike. E menm lè sa ta fèt, fòk moun nan ta gentan gen 2 strike nan yon peryòd 90 jou, se sa m konnen. Lè sa paj la ap efase. Si se mwen ki bay yon moun yon strike, non mwen ou Show Carel la ap parèt nan yon mesaj YouTube ap voye bay moun nan. Se pa manti. Donk, fòk yo ta montre nou screenshot ki di gen non mwen. M se yon sib fasil paske mwen te mande pou ripòte tout paj ki ap poste fo enfòmasyon ak akizasyon sou lanmò trajik zanmi m nan non fanmi l ok paske gen bagay ki poste ki ap deranje menm aprè 20 30 lane nan sa m ye la nou ta dwe etone ke m gen tan pou m al fè moun pèdi paj yo. Pase bon lannwit. Se konsa nou wè li menm Carel Perdre li te fè pòs sa sou IG, li fè konnen li pa dwe pèsonn moun eksplikasyon. E reyèlman li pa dwe moun eksplikasyon. Paske nou menm Ayisyen vrèman vre, nou plis renmen fè bagay ki negatif. Ok, bagay ki negatif yo, li pa bon, ok. Fè yon bagay ki pozitif pito, ok. Fè yon bagay ki pozitif, w ap bay yon news, bay li pou li vrè. Pa bay yon fake news. N ap mete fo tit nan videyo nou yo, avèk miniature yo. Vrèman vre sa Carel di an la, gen bagay n ap mete nan videyo nou, gen bagay n ap poste ki ap deranje menm aprè 20, 30 lane, vrèman vre. So, li menm li di li pa gen pou l bay pèsòn moun eksplikasyon de sa k ap pase. Ou menm ki bezwen pou chanèl ou rete la, m konnen w goumen pou chanèl ou, so, jere tit w ap mete nan videyo ou yo, paske vrèman vre, l ap deranje fanmi an, l ap deranje yon pakèt lòt moun. So, la gen yon fanatik ki fè premye kòmantè li, li di, Carel, ou konnen w se yon jeni bro, tout moun p ap renmen w. Y ap akize w paske w inik. Ayiti p ap janm gon lòt Carel apre Carel. E yo konnen w ka frape yo italyènman. Kenbe la Roody, met konesans, ba yo pwoblèm toujou. Se konsa nou wè premye fanatik lan li menm li te pale ansanm avèk Carel, paske e pa tout moun k ap renmen Carel vre. Of course, nan vi sa w ap jwenn sa, e pa tout moun k ap renmen w. Men ti sa ki renmen w yo fokis sou yo, ba yo lanmou pandan ke yo menm tou y ap ba w lanmou. Ok? La gen yon lòt moun ki di konsa, depi yo pa site non Carel yo p ap santi yo byen. Pran swen tèt ou tande, boul lò. Se konsa fanatik yo ap bay Carel love. Gen yon lòt moun ki di yo p ap demerite delete paj la tou non, yo mechan twòp moun sa yo. Yo pale sa yo pa konnen plis ke sa yo konnen. So, vrèman vre moun yo vrèman egzajere sou rezo a. Yo egzajere, piske yo konnen YouTube ap peye yo yon ti monnen. Yo mete nenpòt vye tit nan videyo, pa fè l konsa. M kapab konprann ou bezwen lajan, men fè lajan pwòp, ok? Fè lajan an pwòp. Mete yon tit ki gen rapò ansanm avèk videyo yo. Dèfwa nou mete yon seri tit ki pa menm gen rapò ansanm avèk videyo ke nou poste sou chanèl nou yo. An nou stop ansanm avèk vye tit yo guys, pou moun pa ripote chanèl nou, pou moun pa ba nou copyright sou YouTube. Kenbe chanèl nou pwòp, ok? Kenbe chanèl nou pwòp epi n ap kontinye vanse ansanm avèk videyo, n ap kontinye pataje ansanm avèk fanatik, ansanm avèk moun ke ou renmen yo. So guys, kontinye konsa. Kontinye konsa, guys. E jan m te di nou an, nou konnen nan moman sa, fòk nou ede fanmi Mikaben priye. Leve yo nan lapriyè, guys, paske nou konnen manman li, papa li, madanm li, pitit li, frè l, sè l, y ap pase yon moman ki vrèman tris, yon moman ki vrèman difisil, yon moman ki vrèman douloure, ke yo p ap janm fin abitye ansanm avèk li, paske nou konnen lanmò pèsòn moun. pa ka abitye ansanm avèk li, se yon pasaj li ye, nou tout gen pou nou pase pa la, ok, se yon bagay moun p ap janm ka fin abitye ansanm avèk li. So, n ap leve yo nan lapriyè, n ap kontinye ede yo fason ke nou menm nou kapab, ok, avèk lanmou, avèk respè, n ap kontinye ede yo. E la nou wè Vanessa te fè yon pòs, li di, priye pou ma petite Léa. Même si maintenant elle comprend que quelque chose ne va pas. Même si elle est intelligente, elle ne comprend pas encore comment gérer son chagrin. Pourquoi papa n'est-il pas à la maison? Pourquoi n'appelle-t-il pas? Pourquoi n'a-t-elle pas accès à lui? La nuit, elle l'appelle dans son sommeil. Elle se couche en pleurant son nom. Leur proximité et leur routine lui manquent. Je ne pourrai jamais le remplacer, mais je ferai de mon mieux pour aider à soulager sa douleur. Priez avec moi. Se konsa nou wè Vanessa, madanm Mikaben ki ap mande nou priyè pou pitit li, ki se Léa nan moman sa ki gen 1 an. Ok, li gen 1 an guys, menm lè timoun nan te gen 11 mwa oubyen 10 mwa. So pa bliye timoun yo fèt ansanm avèk tout entèlijans yo. Yo konnen lè yon bagay pa ok. Lè n ap gade vizaj Léa vrèman vre, nou wè kòman li tris. So an nou ede yo priye guys, paske Bondye li menm pa gon bagay li pa fè, pa gen anyen ki enposib pou li. Tout sa ki pa enposib pou ou li menm, pou Bondye li posib. So n ap kontinye ede yo priye pou bebe kapab reprann fòs li, pou l kapab tounen sou menm aktivite li, menm gete. Se vre ke manman p ap kapab so ranplase Mikaben nan lavi li, men li se manman deja, li gentan manman e l ap toujou rete manman. N ap priye pou li, pou Bondye kapab ba l fòs ansanm avèk kouraj pou l simonte ansanm avèk pwoblèm sa ki nan lavi li, pou Bondye ajoute dè e dè zane pou l kapab leve pitit li jan l te swete leve pitit li, guys. So, an nou kontinye ansanm avèk kòmantè yo, e la gen yon fanatik ki di, Oh Jezi, lanmò sa frape tout moun. Gad ti pitit la, nou ka wè tristès la nan vizaj li, menm si l pa pale but nou konnen lè yon timoun abitye ansanm avèk papa li, of course n ap wè sa. Bebe te vrèman abitye ansanm avèk papa li, nou konn ap swiv de videyo ke Mikaben konn lage sou rezo a, ni madanm ni tou, jan yo konn ap pase ti moman yo ansanm. Pitit la, anfen. L ap sonje papa li, malgre li poko gen bon konprann, men yon jou mwen panse ke manman l gen pou l mete l chita lè l kòmanse gran, lè l kòmanse gen matirite pou l eksplike li kòman papa l te fè mouri. Oh Jezi! Gen yon lòt moun di, kè m ap rache pou ou ak timoun yo. Lanati fè w yon gwo mal, li pa kite w jwi mari w plis. Ke Bondye ede w ak doulè sa. Se konsa fanatik sa li menm li te pale, li fè konnen ke kè li ap rache li paske lanati li menm li fè madanm Mika yon gwo mal. Ki mal ke lanati fè l? Se paske l pa kite li jwi mari l. Ok, lanati pa kite li jwi mari l, men m konnen Bondye li menm ap mete dè e dèzane sou lavi l pou l kapab jwi pitit li e pou pitit li kapab jwi l, pou l kapab wè jan pitit li ap leve. So, an nou kontinye. Gen yon lòt moun ki di konsa, jan l ye a la, èske l konprann ke papa l pa la ankò? Oh, mezanmi, li konprann. Timoun nan te gentan abitye ansanm avèk papa l, ok? Pou lè papa l nan kay la, li konnen. Lè papa l la, lè papa l ap jwe ansanm avèk li, gen de ti jwèt yo konn ap fè ki manke l. Li wè papa l pa la, li wè gon bagay ki manke nan kay la. Oh, pou l pa janm wè prezans papa l, li te gentan abitye ansanm avèk vizaj papa l, vwa papa l, e menm vwa l pa tande nan kay la. Li konn sa k ap pase a, menm lè l pa fin konprann a 100%. E la gen yon lòt moun ki di, en regardant cette vidéo, j'ai des larmes aux yeux. Ça fait mal de vous voir dans cette peine immense. J'ai prié pour vous. Que Dieu apaise votre souffrance. Je vous donne beaucoup de courage et de force. Se konsa moun sa li menm, li voye anpil priyè pou la famille Benjamin, ki se madanm li, pitit li, e bien sûr ke manman li tou. Ok, guys. Se konsa bagay yo y ap fèt nan moman la. So, mwen konnen gen anpil fanatik Mikaben la. Pou nou kapab montre yo ke nou renmen yo, guys. An nou kontinye priye pou yo. An nou kontinye ede yo nan lapriyè. An nou kontinye tou kolabore ansanm avèk yo, ede yo nan fason ke nou kapab, ok? Ede yo nan fason ke ou menm ou kapab. Si se kòb ou ka toujou ba yo, ba yo kòb. Si se lanmou ou kapab toujou ba yo, ba yo lanmou. Si se ansanm avèk chanèl la ou kapab kontinye abòne, toujou kontinye ansanm abòne ansanm avèk chanèl Mikaben nan, jis pou moun yo kapab wè ke fanatik yo toujou ansanm avèk yo. So, si w te rive jiske la nan videyo a, m ap di w mèsi. Pa bliye ba videyo an like, kite yon kòmantè, abòne, pataje, epi randevou pou yon lòt videyo. Ciao!